Vwala se yon antreprenè. Li abiye an mandyan pou l al chache yon moun ki travay, pou ki travay ansanm avè l. Men, li pa fè ankenn moun konfyans, men l ap mache pou wè kiyès ki bon. Li rive jwenn la, l ap mache li jwenn mesye sa nan pòt la. Li di, silvouplè, depi maten m poko pran anyen. L ap pale avè l. Misye di non m pa genyen, souke tèt li. Li di konsa, poukisa w pa al travay? Ale travay ki gen nan lari a, poukisa w pa al chache yon travay ou fè? Li te chache yon travay pou fè. Epi li ouvè pòt li, l antre. Misye vire. L ap mache. L ap mache. L ap mache. Li kanpe, l rive la bò kot manmi an. Li di dam nan konsa, silvouplè, ou ka fè yon bagay pou mwen? Depi maten m poko pran anyen, m grangou. Dam nan pa di l anyen. L ap pale toujou. Dam nan pa okipe l, l ap bale. Li ale. Sa te gen anpil pwoblèm. Li rive bò kot mesye sa a, li kanpe. Li di, frè m, silvouplè, depi maten m poko pran anyen. Fè yon bagay pou mwen. Misye di, non, m pa gen anyen. Li pa gen anyen. Se sa l di, li pa gen anyen. Li di, al fè wout ou, paske m pa gen anyen. Dam sa a kanpe lòt bò lari a, l ap gade li. Misye vire je li gade l. Li fè sin. Epi, mandyan travèse lari a, li wè dam lan rele l. L ap apwoche, l ap apwoche vin jwenn dam lan. L ap apwoche vin jwenn dam lan. Dam lan di sa w genyen? Li di se grangou l grangou. Dam lan di konsa, dam lan pale avè l, li di konsa, se yon ti manje nou pral manje la, men l pa anpil. Se li menm avèk pitit fi l la ki pral manje l. Li di si sa p ap deranje w, n ap ba w ti kal ladan l. Y ap pale toujou. Y ap pale toujou. Li di pa gen pwoblèm. Li di wi. Nan la, li fè l antre. Misye kontan, li souri. Fi a antre avè l. Li antre avè l. Li rele pitit fi l la. Li di pitit fi l la konsa, men yon mandyan genyen k ap mande, li grangou. Manje nou pral manje a, n ap ba l ladan l. Pitit fi a di konsa, pa gen pwoblèm, manmi ap pale avè l, manman l ap pale avè l, li di pa gen pwoblèm. Li dakò. Ok, dakò. Manman an pran li vire. Li antre nan kay la. Y ap prepare manje a pou yo pote bay mandyan an. Y ap prepare manje a, epi dam nan pote l ba li. Dam nan pote l ba li. Misye chita, tèt li, tèt atè la, li chita. Epi dam nan rive kote l la. Li ba li manje a. Misye kontan, li pran l ak de men, li kontan, epi li pran ji a. Li goute ji a anvan, epi dam nan fè yon vire, misye met ji a atè. Misye kòmanse manje. Li kòmanse manje. E li te grangou anpil vrèman. Li kòmanse manje. L ap manje, epi manman avèk pitit la soti. Yo pran veso a nan men l. Li di mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi. Li di se nou menm ki sove m la kounye a, paske m te grangou anpil. M prale, nou gen pou nou wè yon lòt jou, yon lòt fwa ankò. M prale, nou gen pou nou, li di m prale, nou gen pou nou wè yon lòt fwa ankò. M byen kontan ke nou apresye m anpil. Nou bon anpil pou mwen. Mèsi. Epi li di mèsi l ale. Manman pitit la ale. Misye soti nan lari, li di vant mwen plen. De twa minit pase, misye tounen, se misye k ap vini ak sou machin li, paske se yon antreprenè, antreprenè li ye, li pa t yon mandyan vrèman. Li te chache, li te bezwen yon moun pou ki travay ansanm avè l. Li desann machin li. Li antre kote l te, dam nan te ba l manje a. Li antre. L ap rele. Li di pa gen moun. Li di pa gen moun. Dam nan ak pitit la soti. Li soti. Dam nan ak pitit li soti. Manman pitit la soti, nan misye ap pale avè l. Li di konsa, èske ou pa chonje yon moun ki yon mandyan ki t ap mande, ke yo te ba l manje, yo te ba l pen, yo te ba l manje, avèk ji l te bwè? Li di, dam nan vin kwè, li di, se mwen menm kounye a. Se mwen menm. Li di konsa, m kontan anpil, li met men sou kè l. Li di, m kontan anpil sa nou te fè pou mwen an, paske lè m t ap mande a, se ou menm ki te rele m. Ou te di mwen, ou pa gen anpil manje, se pou ou a pitit ou l te ye. Enben se mwen. Li di, kòm m t ap chache yon moun pou travay, se sa k fè m te degize m an mandyan. Tande? Se sa k fè l degize l an mandyan. Li di, pou sa w fè pou mwen. Manman an anbrase pitit la, l kontan. Li kontan. Li fouye men l anndan vès li. Li ba li, li ba li lajan. Ou wè li? Kontinye fè byen lè w ap fè byen. Manmi an kontan, tout pitit la kontan, paske lajan sa a, yo pa t genyen li. Kontan. Kontan anpil, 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 anpil. Kontan anpil. Misye ale. Pitit a manman an anbrase yo, anbrase yo, kontan pou byen sa yo te fè a. Ou menm k ap gade videyo sa, misye monte machin nan ale, l ap voye men ba yo. Pataje videyo sa, toujou fè byen.